Tande, Pè Jojo m gon konsèy pou ou, w ap tande m? Pèp ayisyen nou pral kriye. Sa m te mande w konsèy gran frè? Sa Miguel wi, gad on frap mesye. Sa frap sa yo redi l ankò gason. Yo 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 reprann ankò. Yo. M te mande w konsèy gran frè? Jimmy Promo, rapid ou menm. M konnen. Ou wont la. Waww. M konnen, m konnen, m konnen w radi, pa gen pwoblèm. Mwen menm m ta renmen w. E pa radi m radi, why ou deside ban m konsèy? E fanatik ou m ye monchè. Non m ekri l anba live la wi. Èske sa ba w dwa tou pou w ap ban m konsèy? Ou pa konnen m se gouvènay pou m bat ou? John bagay sa, bagay sa di anpil. E sa ta konsa. Humm Jimmy promo ou pap bay vag non. Ou pa konnen m se gouvènay pou m bat ou. Ok nou pap relel nou pap relel konsèy. Tande! Wa wè mon nèg sanwont. Monchè m ta renmen w m ta renmen w fè m ta renmen w fè de seri de konsè tankou menm jan avèk Kevin Hart bagay sa yo pou w kapab fè more lajan. Nan ki kominote gran frè? Nan ki kominote? Enben bon nap viv isit monchè pè Jojo nou pral sipòte w mwen menm se konsa m wè m ka sipòte w. Se pa vre, yo pa pral sipòte m vre.